Mwen menm, lè m te Ayiti pou m te bwè lèt, frè mwen, m di nou sa chak jou. M te soufri gwo maladi, wi. Fò doktè a di m gen kansè, wi, pou yo ban m lèt. Pou m pran bwat lèt lè m te Ayiti, fò m mete yon pake klowòks anba bouch mwen konsa. M pran pake klowòks m pase sou bouch mwen. Ui, epi m lage kò m atè. Tande anmwey, Mantima! Mantima! Men Sonsonn mouri, m ba l yon bwat lèt. Mantima debouche yon gwo bwat lèt li ban mwen, apre sa m siye bouch mwen m al lakay mwen. Lè manman m vini la remèt lèt la. What the fuck is going on? Hello. Gade, m pa pi mal. M gon fanatik mwen dèyè do m la, m pa janm konn sa. Wi. Èske w konprann? Ah, depi mwen la gen tout ayisyen sa yo la, m ap kite zòn sa. Hein? Wi. Non serye. Anba a pou bon bwat lèt fò w malad e fò doktè a siye anba l, ba li l pou kò l. Se sa manman w ap met yon galon dlo ladan l pou l bay chak moun yon gòje. Gad griyen dan yo anba live la.